Backs of my eyes on the things I've never done. Sheets are swaying. Mouche di plis! Non, papa, di m. Sa w gen kè kontan? Konn a boule m kote m rive la m pa fè bak. Non, monchè, pa fè bak la menm. Aprè m tande w di m w pral Ayiti, monchè, nou p ap tounen Ayiti ankò non, papa. E wi. Pou mizè nou pase nan Sendomeng, n ap tounen Ayiti ankò menm. Sa n ap fè menm, menn? Pou jan bagay yo di nan men nou la la. Di plis, tout sa k pwoblèm la se imigrasyon. Imigrasyon fòkè vre wi. Aprè m fon kouri papa devan nèg sa yo frè m. Mwen ap kamyon ap vini byen plen. Sou dwal te a? Wi. E pa mwen sèlman kouri non, ou raple w semèn dènyè w te kouri madi a. M kouri sou 9, nan 9. Nan 9 la yè. Mesye di plis. Jan bagay yo ye la menm fò n panse pou n konn kijan n fè bagay yo. Monchè mwen pou mizè m pase anba bwa pou m antre nan Sendomeng. Tonnè boule m p ap tounen Ayiti. Mwen, e pa boule m pa gen non ki fè m p ap tounen Ayiti a. Poukisa w p ap tounen? Isit gen pi bèl kay. Non monchè, sa se vre. Sa se vre monchè. Mwen, ou kwè mwen menm? Pa gen anyen k ap fè m tounen Ayiti menm. Sa k pase? Non monchè, pou mizè m pase isit lè m ap vin nan bwa men. Ou bliye? M pa bliye, m pa bliye. Ou genlè bliye monchè. Nèg manje fig, monchè, mwen manje fig anba bwa. Ann avanse, ann avanse papa. Fè mwen wi, byen wè tèt mwen. Sa bwa tou kòm, e pa de kòb non yo te di m pou m te voye pou yo vin avè m Sendomeng. Plis, wi lari. Wi lari nan Sendomeng. M pa konn pwoblèm pou m pase nan bwa pou vin Sendomeng. Sa m jwenn m ap fè wi. Sa m jwenn m ap fè. Se Bondye fè se mwen ki wo tèt mwen. M fann bwa anba lari wi m pase. M fann bwa pou m pase, pou m rive. Se pa de figi l te non m kontwole anba bwa sa m pase. Kote m jwenn ti klète a la, yon ti poze m ap fè la men m pa ka poze chita non. Si m chita, yo di gen gwad, si gwad vin bare m anba rayi sa, kouri a pa fin kòjòm non. Jan m wè a la, se bat pou m bat pou m rive. Fè 3 jou nan bwa. Kounye a si se vye wòl k ap mennen m, ala kòb m t ap bay. Mwen vye wòl tèt mwen. Tèt chaje di plis. Monchè, ban m pran ti poz. Gen bagay pou n pale di plis, fò n pran poz. Non monchè, fò n chita. Depi maten n ap mache. Oh! Chè di plis, tonnè boule m. Peyi sa a pa gen okenn kote l ap mennen nou. Monchè, mwen menm depi avan yè m ap panse, papa. Bagay sa a menm, fò n panse pou mwen sa n ap fè menm. Sa n ap fè menm? Alò pou vòlè mizè m pase. Èske w konprann sa m ap di w la la? M konprann, bon, e ansanm nou pase mizè yo, monchè. Ou konn sa m panse yèswa, papa? Yèswa m tèlman panse. Nou gen la. Monchè, si m tounen. Ou te pase anpil mizè nan bagay sa a. Ou te manke mouri. M gen dwa fè yon semèn pou m viv wi. Sa n ap fè? Sa k pase non? Men vin yon ide tou monchè. Oh. Monchè bagay, ou konnen m te fè de twa jou nan medsin. Ah. Medsin, w renmen pale m de bagay medsin sa a menm Jenere. Monchè. Ou sonje konbyen moun ki mouri nan men w? Nan fè operasyon? 26 moun ki mouri nan men w. Pyès moun sa pa gen chans. Si w pa t kenbe zòn nan yo t ap fè w. Sa nou pral pran bòkò a? Si w di m bòkò a, nou ka eseye. Bòkò a gen lajan ladan l tou wi. Men fò ta jwenn moun ki pa fè maji. Non monchè, sa k pa, ou konn Ayisyen renmen fè maji monchè. E la n ap fè kòb la avè l. M nan tèt Dominiken byen fè maji pou mwen. Non monchè, rapid monchè. Bon m gen 2 Dominiken avè k ap di m si m pa konn ougan. Woy! M di yo non kounya m pral, non monchè. Gade m bòkò! Monchè. M pral fè kòb monchè. Gade m bòkò mesye! M gen bòkò wi. Lontan sa monchè. Nou pa bezwen, n ap achte yon ti boutèy wonm, yon mouchwa wouj. M di m bòkò. N ap chache yon ti pope la nou abiye l. Tonnè kraze m di plis, èske m pa bòkò? Ou bòkò monchè, ou bòkò monchè. Ou wè linèt mwen gen lakay la? Linèt lè w mete l sanble avèk chwal la, n ap mete l nan je ti pope a. Wi. L ap sanble gwo ougan. Depi moun nan vini l ap fè. Tonnè boule m. Se konsa l ap fè menm. Monchè m ap bezwen w kounye a. Sa w fè kounye a? Oh! Depi moun nan pa nan lari pou mwen pou manchèt. Bèl ide wi, bèl ide wi. E pou mwen ou pa di gran. Non monchè, m pa dakò a di gran. Ki moun pa di gran? Ou raple w lòt doktè a sa li ban m fè? Li ban m ap siveye moun, ap netwaye moun, m pa nan bagay sa. Enben se sa wi. Ou gen lwa, ou pa, èske ou gen lwa? M ap dèyè lwa. E mwen ki gen lwa, mwen k bòkò a. Kote w jwenn lwa sa? Hein? E pa mwen bòkò a? Oh, nou bòkò monchè. E èske se pa mwen ki gen lwa? Nou tou de ap gen lwa. Ou gen lwa danse nan tèt ou? E 22 lwa m gen danse nan tèt mwen. 22 wi. Mwen 22 lwa sèlman ou genyen. Oh, mwen menm mwen lè 22 nasyon lwa nan tèt mwen ye wi. 22 lwa m genyen. Ou sèlman gen 2 lwa men ou menm m bòkò. E e di plis, bòkò non. M pa gen pwoblèm, ou mèt bòkò. Enben se sa. Mwen gen langaj. Mwen gen langaj bòkò. Enben tande non papa. Fò n konn sa m fè wi. Wi, bon, nou gen fè ide a deja. E sa, e prepare nou pral pran bagay yo la. Nou pral achte mouchwa, achte yon ti pope. Depi n mete l la, pa, depi moun pa nan pòt la, l ap voye baka. Depi l vini, l pa ka pa fè vre. Epi w ap gen kouto a, w ap file l la, pase san ladan l. Wè sa m di w la? Depi moun nan rive la, l ap pè. Nenpòt kòb nou mande l ap bay li. Konsa l ap ye. Sa n ap fè la, nou prale? Se ban m monte van. La n ap pran van la. Ann ale pou n al chache bagay pou nou manje. Li plis. Fè nan peyi. Fè l vale machin, li plis nan peyi. Non, se pa machin nan gen machin. Men nou gentan gen ide a deja, nou pral fè kòb monchè. Machin sa w gen la, nou ka gen plis pase yo. Gad valè pye bwa ki gen nan peyi, li plis. Non, peyi a devlope. E pa Ayiti, moun ap koupe pye bwa, lage pye bwa atè fè chabon. E se nan peyi nou nou gen bwa sa yo. Yo gentan fè chabon a tout. Ou menm w ap di sa a tou konn koupe yo tou fè chabon. Fè mwen wi, byen wè tèt mwen. Sa bwa pou kò m, e pa de kòb non yo te di m pou m te veye pou yo vin avè m Sendomeng bon. Ebyen mwen m antre. Sa n ap fè menm Zele? Bon, ti pijon wè bagay la fini nan bòkò. Nou yon gwo bòkò la. Gwo bòkò. Nou al fè kòb nèt. Anperè nou. Ti kòb nèt. Blòf diyas, blòf diyas. Blòf diyas. Blòf diyas. Oh oh. Blòf diyas. Gade yon Dominiken. Oh, oh, sa Ayisyen nou ye. Mwen m di blòf diyas la, mwen m konn fè Dominiken pase mwen m gentan gen de mo. Yo pa di blòf diyas granmoun. E buen dia. Oh, buen dia, mwen menm. Mwen konn fè blòf diyas. Paske mwen m tande Dominiken ap di sa pandan m kache anba bwa. Nou antre nan tè a, nou vin jwenn nou la a, Bondye fè m kwaze nou la. Se pou nou konjige mwen yon ti travay bò isi a. Travay granmoun? Wi. Ou pa tande sa granmoun nan di la? Sa nou mennen an granmoun? Anba bwa wi m pase pou m vin chache yon ti travay bò isi. E mwen menm ki ban m te pase anlè bwa? Granmoun, ban m di w byen. Ou wè mwen a Zelere la, e pa dat nou nan peyi a, n ap fè travay nou pa ka di. Ou vin la jodi a ou gentan bezwen travay? Ebyen mwen menm sa pou jwenn tout tan gentan, se pou m travay wi. Se pou m travay. E mwen menm, sa pou m fè? Sa m jwenn m ap fè. Travay n te ka fè jwenn nan granmoun pap ka fè l. Travay ki di anpil. A m ap fè l, m ap fè l. Pa gen travay ki di pou mwen. E sèl travay fè lentèni ou te ka fè granmoun. Men travay sa travay ki di anpil. Bon, se yon travay ki trè fasil. Fè lentèni. Se kenbe tenis la, fele l sou kote wi. Tout sa m pa ka fè. Menm awòs m ka fè l wi. Granmoun an nou fè lentèni. Maldit sa va nan dyab toutalè. Non, non, pa jwe, pa jwe, pa jwe. Sa k fè lentèni a? Fè lentèni kote yo vann fè, siman. Ou wè sa m di w la, e bagay sa yo vann siman, e pa sa pou te di m, se pou te di m materyo de konstriksyon. M pa ka di w materyo konstriksyon, ou pa Ayiti la granmoun. Sa, travay sa a. Ou ka fè sa? M tounen, m al fè chabon nan peyi mwen. Men, menm kòb pasaj la m pa jwenn. Nou sa nou di, nou pa t met pyè jou menm nou ta ban m yon ti bagay. Ah, granmoun. Bon, e nou chita, nou chita, n ap met may la. Gade yon bagay ki nan peyi nou Sendomeng. Sa di m la granmoun? Ebyen, ou pa gen kòb la, granmoun? Kote m jwenn avè l? Ayiti tèt dwat wi. Ayiti tèt dwat. Mwen menm, mwen menm bagay afè bagay fele tenis sa mwen menm. E pa fele tenis granmoun, e fele teli. Yo di w Sendomeng bon? Ayiti tèt dwat. Sa k konnen? Yo di w Sendomeng bon granmoun. M tounen anba bwa ankò. Sa w di nou bagay sa ou menm, Zelere? Chè, kè m fè mal pou granmoun nan. Monchè, ou konn ki pwoblèm m genyen mwen menm? Gen anpil Ayisyen ki tande tankou yo wè nou isit Sendomeng, yo panse byen pase n ap byen pase. Granmoun sa yo gen dwa al plen tè la, plen bagay li te ka fè kòb pou li vann yo kounye a nou pase mizè nan Sendomeng. Nou pase mizè nan Sendomeng. E mwen menm, mwen si m te konnen konsa Sendomeng te ye, tonnè boule m pa t ap vini non. Dele, ou bliye mizè nou pase anba bra ou nou isit. Mwen, m gentan rive, m pa ka tounen Ayiti, m pa ka tounen Ayiti mwen menm. E sa k fè jan n dwe la frè m nan bò kò la bay kò m viv, paske m depanse kòb mwen menm, yon ti kabrit m te gen m vann li. Mwen yon ti kochon m te gen m vann sa lontan. M pa menm ba li pou m pran kòb pou diri, m vin isit. Bon, si m pa tounen si m pa tounen kòb sa Ayiti, ou pa konnen Ayiti ap arete m. Ou gen anpil rezon pa ka tounen Ayiti. Ou pa ka tounen Ayiti, mwen menm. Si tounen Ayiti, w ap mouri, ou ka mouri. M ka mouri, m te pote Ayiti. Kòk madanm a ou te pran. Pa pale bagay sa. M pa pale. Monchè, fò n al achte bagay yo wi la pou n kòmanse mete pwogram sou pye. Monchè, nou prale wi. Nou pral achte mouchwa. Lavi a dwòl, maten, midi e swa m ape chache si m jwenn yon wòl pou mwen jwe. Chak maten mwen leve, se paran k ap ban m.